Gade, Steve, Steve, nou pran bagay la pou blag. Nou pran bagay la pou blag, mesye. Sa m ap pale Non, baz, nou pa pran pou blag. Ou sou moun, baz. E pa yo, ou pa rantre nan biznis moun konsa, baz. E pa sou moun, tande. Ou anvi al flannè a Tony, Steve? Hein? Tony, men Steve nan lis flannè. Non, baz, m gen baz flannè pa m, baz. Kassoumi, sa w genyen? Kassoumi. Mete Steve nan baz flannè an. E pa Robinson ki di l, e di l. Yeah, Fabrice. Yeah, kraze w, poze. Yo, Robinson frekan, wi, man. E pa frekan, mesye. Johnny e ekip mwen. Men menm tande, mesye. So, Johnny di w, so, Johnny te kou a pa li di w a nou gon ekip flannè avè nou la. E pa vre. M poze yon kesyon, mesye. M pa di nèg yo ap fè nou m poze yon kesyon. Gade, Stefan sot di yon bagay la ki fè m anvi di yon bagay. Sa vle di, de 10 ans nèg yo ap flannè a Tony Mix, nèg yo vin flannè pwofesyonèl. E pa sa. Kiyès ki di pawòl sa? Se fo, se fo. Mesye, mesye n ap trip a bagay la pandan se tan nou pa konprann anyen. Gen nèg Steve ki vin avè w, se, mesye tande pa mesye ke nou byen. Baz, ban m di w men. Bagay sa enposib menn. Pa gen nèg kap vin pèdi nwit pou yon nèg. Pandan yo tout nèg sa yo gen madanm, yo gen pitit, yo gen fanmi menn. Yo yap yo vin flannen. Kounye a, on nèg tankou, on nèg tankou Steven Electric ka fè foto pou mwen tout kote. L ap flannen avè m? Ah, gen de kòb ou ba nèg la, tankou e flannen l ap flannen. Ou fè 1000 dola, ou ba nèg la 1 dola. Sa yon flannen pwofesyonèl wi. Kounye a la wap ese kounye a se payroll nèg yo bezwen. Non, non, tande, a Tony, bon, m gen, tande. Ann pran 5 segonn pou gade figi misye anba chapo a. Ann pran 5 segonn. Tande, tande, ann di. Tony, gon pakèt nèg, yo toujou ap pale bagay yo off mic, yo pè pale bagay. Paske Tony, lè w gon ekip, tout nèg ap travay, pa kesyon de jere, tout nèg ap travay, tout nèg gen kòb yo, menm sa fè m pa fistre, chak vandredi kòb mwen vin sou account mwen. M gen afè m m ap jere. Men tou, on nèg te gen dwa panse bagay la mal, li di ok, sa misye ap fè la? Nèg, tout nèg yo ap travay. Travay la se yo k jere Tony, se yo k make sure Tony byen mache, yo jere lojistik. Chak nèg gen yon staff, nèg yo gen batch yo, nèg yo ap travay. E pa tankou lè m di yo mache a Tony, e pa yon disrespect li ye non. Tankou pou mwa desanm nan pou fèt mwen. Ti medam ki t ap danse yo, dansalou, yo t ap flannen danse. Tande, tande Tony, ou pa konprann. Non, gen de moun ki menm ap vin danse nan fèt ou pa peye yo non. Paske y ap jwenn yon vizibilite menn. Sa w pale la Tony? Men m pa nan mizik yo mwen menm. Yo, baz, ki dènye, yo ki kaka m sa pale la menn? Yo pral manje vizibilite a nan men Yo, Tony, yo, ki bullshit m sa pale? Tony, men m pa konn jwe pou Tony. Sa k ap pase w aswè a la, janm pou nou entelijan menn. Bèl peyi, bèl peyi. Steve, gen de nèg k ap vin jwe nan fèt Tony, Tony pa bezwen peye yo. Non, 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 wè, non, w ap kraze biznis Tony an tou wi la. Sa misye ap vin esplike m la? W ap kraze biznis Tony an tou la. Sa vle di, Enben, mesye nou bliye, lè Robinson mwen rele, pou vizibilite, gen moun k ap vin jwe pou Tony, moun ap vin jwe, Tony pa peye yo. Kraze fondal bagay, pou vizibilite. Baz, Sou platfòm w ap vin, mesye, gen moun k ap vin jwe pou Tony, li ta sipoze peye Tony paske platfòm Tony pral mete w jwe a, ou pa abitye jwe ladan. Non, moun sa yo fè l deja, yo fè l souvan. On moun ou fache sa e bagay ki gade w. M touche deja, kòb mwen sou account mwen, li gentan minwi. M ap di sa m ap di a. Gen de moun k ap radyo non l genyen. Se yon pwogram ke l ap fè, ou pa ka panse ke gen moun ki poko menm pran yon levèk k ap vin nan pwogram nan. Gen de atis ki vin jwe pou Tony san lajan, li te sipoze peye Tony. E sa m pa vle di pou album nan papa. Enben, ah, kounya n ap pran bòz ou. E pa n ap pran bòz, men ou pa kraze bagay la tou. Mwen fèmen djòl ou, pa konn sa k ap pale a. Steve fèmen djòl ou. K ap djondjon, k ap figi w bon chapo jounen de koulè. Fèmen djòl ou. Tony, gen de nèg k ap vin jwe nan pwogram ou. Tony, si yo te sipoze peye Tony, paske platfòm Tony ap mennen yo jwe a, ni moun k ap vin sou ou a te sipoze peye, w ap vin danse fè Sa se yon moun ki pa konn valè l baz. Sa w ap pale la? Si mèt konn sa w ap di, ou pa konn valè. Non, lè gon nivo ke moun nan poko rive. Steve! M ap pale de, non, m ap pale de yon moun ki gentan gen non nan biznis lan deja. M ap pale, Steve, Tony se sèl moun ki konn pele mal anime pou li. Tout nèg yo benyen chen. Tony konn di, Tony di Robinson e sèl mwen m ap bay kòb wi. Nèg sa yo mete yo nan la pale wi. Pase gen yon nivo pou rive pou yo peye yo. Gen de nivo ou rive se fè labouyi pou chat. Ba Mimi dyare. N ap vin pale. Mesye, gen de moun, mesye, gen de nèg m ka jwe mizik yo san kòb. Gen nèg fò yo peye. Pale. Panch! Sa sa vle di? Keta, keta, keta me kotora, keta. Bon pale m de bagay sa. Gade, gade kote w vini. Non. E pa keta. Eta mi cultura. Sa e kilti m. Ok. Ki kilti w genyen, Panch? Kisa? Ki kilti w genyen? M pa ka pran tout kesyon alafwa non, men m ap pran aprè ou menm. Se nan jounen koulè mwen. tann, tann. Ou sot di yon bagay la, la wouri pou chat la, fò m siveye w. Ki kilti misye genyen? Panch. Yeah, baz. Lè w ap fè mizik sa avèk Saoudjy, ou pa kwè w pa fè mal pou kòb l ap depanse pou granmesi a? Kòve. Ti kisa? Èske. Lè w ap fè mizik sa avèk Saoudjy, èske kò w pa fè w mal? Paske w konnen w ap fè kòve. Poukisa m ap fè kòve a? Ou konnen kisa mizik sa ye la nan moman an? Non, e sa Tony vle di w. Oh non, men w ap kite Tony poze kesyon. Kite l poze kesyon. Ou menm ou tankou ou tankou yon chen nan kou Tony la wi nan moman an lè l ap poze kesyon. Ou tankou yon toudekou. Kite misye pale. Men kisa mizik sa ye nan moman an? Wi. Tony. Wi. N ap pran an premye. Nan kisa l ye nan moman an? Ann ale. Nan kisa l ye nan moman an? Wi. Sou yon platfòm ki pral ban m anpil bagay. Ki pral. Of course. Ou vle m montre w tout bagay la kounye a? Ou vle m montre w tout bagay la kounye a? Ok, kesyon. Steve, premye fwa ou t al featuring a yon fanm, èske nèg yo te konn peye w? Wè. Nèg yo eso peyi a fè, bay la, bay pen mouye nèt. Rockfam, Rockfam kòmanse peye m apati de kanaval. Konbyen kòb nèg yo te ba ou? Sa va gade w. E. Ah, li, ah, bon, m konn konbyen, M pa, m pa, m pa, pèsonèlman, Gade. Kantite, li pa ton kantite ki. Punch. Yeah. Mizik sa pral sou yon platfòm ki pral fè anpil bagay. Yeah, anpil bagay. E w ap wè l. Poukisa w pran nou? Pa pran nou pou anyen non. Poukisa w pran Punch mesye? Ou cho wi. Ou cho. Misye cho wi. Yo Tony, yo Tony ou frekan anpil wi baz. Ah misye pa frekan, misye pa frekan. Pase l nan sòs pwa, pase l nan figi nou. Tony ou frekan anpil wi baz. Mizik sa pral sou platfòm ki pral baw anpil koze. Anpil bagay. Ou cho. Ok, Tony banm di w yon bagay. Tande byen sa m pral di w la. Se pa, e pa, m pa pral, m pa pral voye moute. M pa tip de nèg ki nan mizik, etc. Èske ou serye? Ou konprann sa m di w? So, non, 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 a poze baz. Nou pa, nou pa, nou pa fè, nou pa, nou pa nan mache. Ou konprann nan, nan, nan sa n ap fè. Èske ou serye? Yo Tony ou frekan anpil baz. Oh shit, bon m kite w pale baz. Paske. M mande w si w serye. Ah, bon la m pa ka, m pa ka, m pa ka pale frè m. Bon m kite w fini nèt. Non, ou stil tankou e blag w ap bay. M mande si w serye pou n ka serye tou. E figi m ki blag, sa m ap di a serye frè m. Ok, ann avanse. Ok. Mizik, mizik Mi Cultura a, feat Sarodj. Mwen an pou pale ansanm avèk Zumba. M pa, m potko vle lage l, men. Ou lage l kounya. Tony pa ri, mesye, mesye, Steve, Steve, Mi Cultura yo pral danse l nòmal. E J Perry fè sa ansanm avèk kiyès kòman e Admiralty. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Ansanm avèk Zumba. Sa vle di, m fè mizik mwen brother. Sa vle di, nenpòt jan l ye a, m ap, m ap jere, m ap jere vi m ladann. W ap, w ap, w ap, e, e, e sa fò mete sou platfòm anpil bagay la. Hein? Gade yon Benson k ap ri moun, wi mesye. Yon Benson Yo, k ap ri moun. Punch, punch. Mesye, tande byen sa m pral di. Punch. Robinson yon flannè li. Steve, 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 mesye, m al fè Tony off comment yo. Steve ap ri an kachèt. Good music, good music. Non, mwen menm sa m ap ri baz. Non, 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 ban m di w yon bagay, ban m di w yon bagay. Sa m ap ri baz, se Tony m ap ri men. Ou wè Mi Cultura, Nou just pran l a la légère baz. Non, Mi Cultura gen anpil bagay l ap fè baz. Nou just pran l a la légère. Youn nan bèl video ki gen pou 2021 an. Li ladann. E se youn nan, se youn nan, se youn nan bèl mizik ki genyen. But nou pran l a la légère. E nou pral jwe mizik sa nan tout jounen koulè Tony pral fè yo. Punch! Punch, mwen tou bay. Talè, talè. Robinson. Li pa ka pale de jounen koulè tout nan bouch li. Talè, talè, poko Robinson ou sou moun anpil wi baz. Punch, punch, punch. Pou sa w grate bounda w e pou manje kab la. Enben, bon. Tony mwen, wè kote w rive la, m pa ka rive la, paske mwen, m pa ka, m pa ka, m pa pral, m pa pral di w anyen, frè m. Oh. Pale de ou cho tande. M pa pral di w anyen. Pale de, ok, mesye. So, so, so kisa w ensinye Tony? Sa vle di, e pa paske w pa renmen yon mizik ki vle di l pa bon non men. Non, mesye, pa di mizik nèg la pa bon non. Nèg la mete mizik la sou yon platfòm ki pral ba l anpil bagay. Espanyòl panche yo menm jan avèk. Exactement. Lè w atake m e sa k pou rive w. Exactement. Ou pa atake m. Kounya la, dèyè l sot grate la, li bliye bwè dlo a. Ou bliye bwè sa k nan, wè, li sot grate. E sa k, men ni, l ap mouri la. Ou konn anglè Izolan an pi bon ke espanyòl ou yo? E paske ou pa konprann sa yo di an espanyòl la ki fè w wè sa. Match nul. Ok. Sa yo di? Mil cultura, sa mi, mi cultura. Ah, ou menm, ou pa menm bezwen fè okenn deba. Tann lè lekòl ouvè n a pale sou sa. Mi, mi cultura. Bon sa bon. Non, M ap jwe mizik sa nan jounen koulè. Mesye, mesye, gade, aprann bay, aprann bay afè moun respè. Ou tande, aprann bay afè moun respè. La, on mizik sa e pa bagay pou nou ka trip sou li. Si w fache, m ap fè Tony voye w ale. Pa fache. Eta mi cultura. Pa fè sa, pa fè sa. Eta mi cultura. Si w fache, m ap fè Tony voye w ale. Pa fache. Eta mi cultura. Rete a menm enèji a. Rete a menm enèji a, pa fache non. Lè yo fè Punch chante mizik la, men. Gade, gade, tande byen. Ou tande, Ti Chapo. Tande byen. Tony, jwe mizik la pou misye chante. Fanm ayisyèn bon bagay, bon bagay. Osi. Dale pa Ayiti, pa ke vea lo que Ok, mi cultura. España. Mi cultura. Tande, Ti Chapo, konbyen vin danse la? Konbyen danse la? Konbyen danse la? Yo, yo, Punch. Li pa tankou pran gaz, bro. Bro, li pa tankou pran gaz. Non, w ap jwenn sa. Mi cultura. Ou pa sipoze pran gaz pou sa, men. Non, bon, m pa pran gaz. M pa pran gaz. Nèg yo p ap janm konprann non, men. Ti Chapo, ou konn Ti Chapo e nan jounen koulè l ap fè tout afè l yo, m ap mete l nan plas li. Mi cultura. Oh, mesye pa ka fè. Jwe ou cho. Punch pale de ou cho. Mi cultura, sere l pou yon lòt lè. Ok, ban m di w bagay Robinson. Mi Cultura, m soti 2, m soti 2 mizik ansanm, Mi Cultura, ale m ale. Ok. Ane, ane pase. Ok. So nan moman, e ou cho. A di, kòm Tony vin ansanm avèk Mi Cultura, m pale de li. That's it. Wi, pase Tony pa janm jwe mizik la nan kenn pwogram non, men. Ki mizik? Ou cho a? Oh, Mi Cultura. Nou poko pale de ou cho, monchè. Mi Cultura avan. Non, Tony pa renmen mizik la. Li te di m sa. Men misye di mizik la. Li pral fè yon mizik avèk sa, Wod. Bòs, m pa konprann ni pye ni tèt li. An espanyòl li ye. Menm nan jounen koulè Tony p ap jwe mizik sa. E pepas, pepas pa an espanyòl, e pepas. Pepas pa an espanyòl. Bòs, mizik sa pa gen ni pye ni tèt misye. Yo, yo, Tony, ou frekan anpil wi baz. Wè kounya Tony e ou k frekan. Yo, Tony ou frekan anpil wi baz. Tony, nou tout al gad videyo a. Tony, jwe mizik la, menm lirik la misye bliye. Bòs. Eseye jwe mizik la pou wè. Ou cho. Good Spanish, good Spanish, good Spanish. Tony, èske w pap jwe ou cho a menm jan a Mi Cultura a? Non, m pa nan, m pa nan Mi Cultura, non. Èske w pap jwe ou cho a menm jan a Mi Cultura a? Oh! Ou nan, yo pa di w sa, ou nan tout playlist, ou nan tout pwogram ou cho, mèd pou ou, sa m te fè pou w la ankò? Mezanmi! Ok, Steve J-Band! Kòman w wè dènye mizik Shassy a? Bèl mesaj. Tony off comment yo pou yo Tony off comment yo pou yo ka gad vizaj misye pase si pap trip an kachèt la. Yo, m pa Tony off comment yo pou yo ka wè vizaj misye. Bèl, yo, bèl mesaj. Titi, cheri al dòmi non bebe. Gade. Tony off comment yo pou yo ka wè vizaj Steve pase Steve an kachèt. Yo kòman man kachèt la menm. De baz, mesye, nouvo mizik Shassy an vrèman bèl wi. Wè, bèl mesaj. Non, ou konnen kisa m renmen nan Shassy menn? Li se yon moun ki pèseveran, li goumen anpil menn. Ou pa janm jwe mizik la. Non, sa l soti jodi an m renmen. Yeah, bèl mesaj. Mwen renmen, mwen renmen mesaj li degaje a. Mesye, se pa paske yon nèg pa poste yon pwogram, yon mizik, pou di ke l pa jwe l. Ok? Sa m vle nou konnen, se pa tout mizik ke mwen jwe, ke m poste. Ou la? But, mwen menm, m pa ba n manti menm. Shassy fè anpil efò menn. Wè li m toujou gen yo la menn. Oh wap pale nèg a kòb pa gen mèt li gon lòt li fè e sa kòb ap fè li gon lòt li fè. Nèg a kòb pa gen mèt la? Wi. Ou poko tande lòt la? Oh li gon lòt li fè wi menn. Li sòti a tout videyo wi. Yeah, al tande l non. Apre live la. Bèl mesaj. Bèl peyi, bèl mesaj. M M pral tande l wi apre sa. Bèl mesaj. Men, yeah. Tande dènye mizik la. Hein, dènye mizik kiyès? Depi Punch yon gò voye misye ale tande men koul tou la. Dènye mizik kiyès? Ti Chapo, kite m viv. Yo. Jiji al dòmi. Mesye, m gen vòl pou m al Bahamas, fò m al dòmi. Ah, granm bonè sa ou al dòmi. Oh oh. Bèl peyi, bèl mesaj. Yeah, ki lòt mizik ankò menm? E M pa sonje non, ba yo non. Mesye, sa nou panse de kolaborasyon e Michael pral fè a Davido a? Kisa? Son bèl, son bèl kou wi. Oh, Michael, mwen yo poste yon bagay. Michael ap gon kolaborasyon avèk Davido. Sa nou panse de li? Michael Brun avèk Davido. Non, e pa Michael. Avèk Ed Sheeran. Non. Michael ou. Bèl kò. Bèl kò. Michael konn ap koze avèl an kachèt la. Bèl kòve. Oh, ah monchè, bèl, bèl, bèl kou men. Bèl kou. Bèl kou. Bèl kòve. Bèl kou men. Bèl kòve. Bèl kou. La fè gon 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 bagay m te bezwen poze Steve kesyon wi. Kòman fè Steve fè yon bèl mizik avèk Felicia e Felicia yo bouk yo pa bouk Steve bò isi a sa pase? Yo bouk men w pa wè yo. Oh enben oh oh bon tout moun abite sou entènèt ou pa poste yo? M poste yo. Ou fè menm jan a mizik. Pa m retire tout bagay sou paj mwen. Ou konn ap byen pase pou pa poste? M toujou poste yo. M toujou poste yo epi aprè aprè kèlke jou m retire yo. Mesye m ap pale verite mesye. M pale verite tou wi. Si m wè yo bouk Felicia m ba yo bouk Steve Boy isi anpil. Non men yo bouk mwen lòt kote menn. Non monchè lòt kote a e nan jounen koulè wal jwe papa. Depi m touche menn. M te mèt ta baz m te mèt ta jwe nan salon m toujou touche menn. Non kòb jounen koulè a pa menm kòb a lòt gwo pwogram yo. Lè w Bon sa se sa se sa se selon sa se selon sa w di men mwen pa kòman m viv baz. Oh si moun nan ap fon jounen koulè kote pral gen gwo kòb pou l peye yo avè si l ap fon gwo gwo pwogram. Ou pa konn sa baz. Tony ki di w li gen de kote li jwe li konn kote li te soti deja pa vre Tony? Ah ok sa vle di si kote l soti yo l ka jwe pou pou yon bagay m pa bezwen bay pri a. Bon jiska prezan m pa di sa but like. Oh Greg Promo di m ap voye ebyen Greg Promo pa peye bil mwen yo ankò m pa ka di sa m vle a. Kòman nou wè dènye mizik Gabel avèk Rutshelle la? Non sa oh sa sa mizik sa li sòti jodi a men mizik sa m panse li pral gon bon feedback wi. Bèl mesaj. Oh sa w panse dènye mizik Franco Love la avèk Mechanste a? Bèl mesaj. Bèl mesaj. Oh, kote w soti avèk bèl bagay sa? Bèl mesaj. Kiyès ou di? Ah Tony, Franco Love a Mechanste. Ki mizik? Bèl mesaj. Bout fè a wi. Bon yo lagel non bòs ou di kote ou jwenn a mizik sa. Oh mwen menm. Oh! Pa yon bagay ou poste m wè Tony di kòman fè se gason k toujou ap ba fi kòb sesi sela yo di kiyès ki met mizik sa anba bagay mwen an ou konn mizik bout fè a wi. Bout fè. On mizik rele bout fè. Ah mwen, ah map mande monchè, m pa konnen. Ah tout ah. Oh, Franco Love mechanste. Ah mesye. Bèl, bèl mesaj. Ah oh oh, ah mesye. Bèl peyi, bèl mesaj. Love a plen tan, love a plen tan, love a plen tan. Love a plen tan. Bèl mesaj wi. Steve èske ou tande mizik la? Ki mizik? Pa gen, a vle di pa gen lòt mizik ki soti? Ki, ki mizik? Èske ou tande bout fè a? Bèl mesaj. Mesye, ou konnen, si ou konnen ipokrit ou ye, men. O, boul la gyèt mare nou. Kòman nou di, pou m di w bagay bèl mesaj. Ou fake wi, papa. M di w bagay, kòman m fake la, men. M di w bagay bèl mesaj. Yo, baz, e pa paske, yo, ou fo, yo, ou sou moun anpil wi, baz. Kòman fè m di sa m di epi w ap chèche pawòl pa w menm? Nou nap bay nèg yo love epi nap vin pale, ou konnen son fake ou ye Steve papa. Yo, ou frekan wi baz. Tony ban ou plen anpil la. Nou fake. Ou al plen. Nou fake, ou fake wi Steve papa. E jodi a m wè sa e papa. Yo, bon, yo baz, m di m bay repons mwen wap chèche repons pa w menm. Oh. E pa fake ou fake non sou moun, ou ben kreye tapaj baz. Ok, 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 ok. So, Misye sou moun vre papa, m pa m sezi. Tèlman debranche, ki lòt mizik ki soti ankò? Ok, èske ou tande mizik Papa Lavi a, pull up sou manzè a? Non, m wè l men m poko tande l. M tande l. Sa w panse Kòman w wè l? Bèl mesaj. Ah, ipokrit, pale byen. Ou ka konn ou kaka. Yo, baz, m pa ka ap di bagay mwen menm, oubyen m di yon lòt bagay, baz. Ah, oh, oh, bon pou sa misye, w ap pede di bèl mesaj. Enben, baz, m gen dwa renmen mesaj mizik la, menn. E lòt mizik ki soti yo, pa gen lòt? Ou konnen menm tèlman debranche semèn sa. Kit men bay lòt mizik yo nou Steve papa. Aba map ba nou tande youn la. Kisa l di la? Bèl mesaj. Fon sa w panse de mizik sa? Tande, tande, tande. E lòt, tande, tande, mesye. E lòt mizik ki soti yo? Hein? Lòt mizik yo, m menm tèlman debranche. Lòt mizik, mizik sa yo ou konn non yo, lòt mizik yo ou pa konn non yo. M ta pral di yon mizik mwen yo ekri la, men m konnen live Tony. Marry Me an son bèl mizik. Ak tout yon bèl video. Ou di Roodboy, Marry Me an. Marry Me an son bèl pwojè mesye. Sa w panse de mizik sa Panch? Yo Panch yo mande w sa w panse de mizik ou di a. Tout moun nou bat plen anpil. Panch pale non mesye. Mizik ou di a, Marry Me an. E a Wizboy. Yeah. Yeah. Bèl mizik. Bèl mesaj. Pa repete sa Steve ap di a non. Yo, si mizik la gon bèl mesaj vin. Ou pa ka di mizik la gon bèl mesaj vin. M pou tout moun k ap fè kolaborasyon ki ka mennen yo lwen. Tande poko, fon ti bese. Mwen menm, mwen menm rezime m fè pou mizik ou di a. Mwen menm m pap rele l. M pap di bèl mizik, m pap di bèl mesaj, men m ap di bèl move.